Grenadye alaso, sa ki mouri, n ap vanje yo. Ayisyen frè m sè m, jeneral la, kòmandan an, lyetnan an, ansyen senatè lan, Guy Philippe bay kou danvwa a, demen, ki se 15 janvye 2024 la, sou tout teritwa nasyonal lan, kèlkeswa kote ki gen yon biwo Leta, fèmen l, pran kle a, san boule, san kraze. Kèlkeswa kote ke yon machin sèvis de Leta, pa boule, pa kraze sof ke mande chofè a kle a. Si l serye, li p ap fè rèd. Pran angajman nou, pran responsablite nou pou ke nou ede peyi nou soti nan sa ke l twouve l lan. Paske 2024 sa a, moun ap sispann kidnape nan peyi Dayiti, timoun ap sispann vyole, fanm ansent ap sispann mouri, nèg ap sispann fini avèk yon peyi nan kondisyon parèy. Pran angajman n, pran responsablite nou pou n pèmèt ke peyi nou soti nan sa ke n twouve n nan. Ann tande kòmandan Guy Philippe k ap bay kou danvwa a. Yo rele m Bèto, nèg andeyò, jou m pè, se jou m alonje e m poko ka plonje. Kenbe la pèp ayisyen. Tout Ayisyen konsekan, demen, lendi a, se jou sa pou n kòmanse. Nou p ap tann aprè demen. Demen. Pou nou di gouvènman Ariel Henry a, bon oke, sa sifi. Ansanm ak tout konplis li yo, tout moun k ap bakòp li yo nan entènasyonal la. Tout moun ki di e zanmi Ayiti yo ye e ki pa janm di anyen lè timoun sa yo ap mouri, ki pa janm di anyen lè timoun pa ka manje, ki pa janm di anyen lè moun pa kab soti nan yon pwen A pou antre nan yon pwen B nan yon teritwa. Mwen mande lame Dayiti, mande BSAP, mande lapolis, akonpanye pèp.